Lè lapli tonbe, n ap plante bwa. N ap plante bwa. Lè lapli tonbe, n ap plante bwa. N ap plante bwa. Pa sa? Yes! Pa sa? Yes! Pa sa? Yes! Pa sa? Yes! Lè lapli tonbe, n ap plante bwa. N ap plante bwa. Mwen menm layite ki di w sa. Pou mizè w pase pou mwen, pa gen anyen nan mond sa ki ka fè m kite w. Èske w kwè nan sa w di a, cheri? Kòman? Bon, se mwen k di w li e ou di si m kwè. Bon, se yon egare m ye. Depi m wè w vin nan vil la menn, mwen gon lady la k byen enterese avè w menn. E so mon ti dam chita sou plas la li menm? Ebyen ok, ou pa gen telefòn sou w? Yeah, m gen telefòn. Ebyen ok, pran nimewo m. Oh, cheri a k rele m wi, alo. Ban m di w yon pawòl non kè, mete yon 4 pou mwen non. Enben ok cheri, m a mete 4 lan pou ou. Yeah, yon 4 500 goud. Yon 4 500 goud, enben ok, m a mete l pou ou talè. Nan konbyen minit w ap fè sa? Anviwon ban m 5 minit, m a mete l pou ou. Yeah, pa gen pwoblèm. Alo cheri, kòman w ye? M pa nan pil pale, pa di m cheri. On 4 500 goud m bezwen mete sou telefòn nan mwen kounya la. Pa gen pwoblèm. On 4 500 goud ou bezwen? Kounya m pral mete l pou ou. Alo? Alo? Oh, oh, yo pral fèmen. Sòti! Oh cheri, fanm ou renmen anpil la cheri. Sòti, deplase! Cheri, manman m mouri cheri, ki bò m konnen m prale cheri? Kisa mele bouda manman w mouri a? Kisa mete m deyò cheri, kisa m fè w? Nou pran tout a Jezi. Men w a sonje m te plen ti djan dèyè m avè entèlektyèl. Men nou bezwen kraze. Men ayan! M pa pou yon sèl bagay, m ta rete tout sa nan pye m, m ta saponn nou. Kisa? Sa w vle di la di ak kout sandal? Saponn nou avèk kout sandal. M pa ka wè Layite pou tèt yon fanm. Layite di l ap ba nou pwazon pou tèt yon fanm, mesye. Men Layite, m sot fè ti pwovizyon pou ou, pa sa? Sa pou m fè w, sa pou m fè sa yo, m pa bezwen w non. Kòman w pa bezwen m nan? M kite w, m pa bezwen w. M gen madanm mwen, m kite ak madanm mwen poutèt ou menm. Ou k te vle sa, mwen m pa t kite a mari m pou ou non, ou k te vle sa. Layite bòpè! Se granmoun nou ki fè bouch nou, eh, pa sa? Nan yon, nou mèt rele bòs pèpè. Di granmoun nou nan yon. Nan yon!